Glee! This is your boy DJ Speedy. Yon bagay ke tout moun pa janm pale de li. Wè mizik ke w ap tande anba la, m pa konn si ke sa ka frape w, m pa konnen si sa ka fè w panse avèk lontan men. Lontan ke te gen yon bèl plezi pou te konn al Ayiti, ou menm ki te soti Etazini, epi pandan w al Ayiti pou wè timoun ap jwe mab, sa k ap jwe marèl, sa k ap sote kòd, sa k ap jwe woslè, sa k ap di kawo nan men w, a m pa aksepte kawo nan men w. That's the worst, worst, yo. Mwen te been like, t ap viv bagay sa, man. Te konn ap viv li. Kounya la, sa ki vin tonbe, timoun ap, ti jèn 16 an, w ap tande yo nan krèy, sa k ap voye foto ba bagay. Bon m di w, aprann sa jodi a. M pa di m pral site non nenpòt pwomotè oubyen pwomo nèg k ap pwomote. Imajine w, sonje ke w ap gen sè, ou ka fè yon ti fi sa ke w pwomote foto l avèk yon lòt jèn. Sonje, ou ka fè sa. Men pa bliye kama la, kama la pa ekri lòt jan. Menm jan w te wè kama ekri a, e konsa l ap toujou ekri. Li p ap frape w, men w ap gen yon pitit fi, l ap frape l, l ap frape l fò. Kounya la, ou pral wè, ou pral wè yon sèl bagay ki pral nan tèt ou pou fè revanj, pou al nan maji, pou al dis, pou al dat. Sonje w te konn fè sa tou. Sonje w te fè yon ti pitit, yon ti fi sa, yon timoun 16 an, 17 an, 18 an, ke w te bay li, epi ou fè videyo pandan w ap bay ansanm avè l, ou voye l bay yon. E medya sa yo ki gen Ayiti, pa gen bagay pou poste ankenn jèn, mizik jèn. E sa fè m di yon jèn, ou gen mizik ou, voye mizik ou ban mwen. Nan sa gen la show, n ap pase mizik ou. Epi an menm tan, chak 6 mwa nou gen show pou ou. Chak 6 mwa, ou menm ou gen fan ou dèyè w, l ap fè kat, l ap fè kòb kat li. Ke, e sa fè m ap di, ou menm k ap tande m la, nan nenpòt peyi ou ye a, si m ap bay manti, ou konn sa pou fè, pa tande m. Si m ap bay verite, sa m ap pale a se verite. Follow m sou Instagram, YouTube, menm bagay la. Epi ale sou YouTube, subscribe men. Sa gen la show, DJ Speedy, ou konn bagay la deja, comment. Paske lè w parèt Ayiti byen lontan, wè timoun nan ap sote kòd, vole, kounya la, si e pa krèy, si e pa foto, voye foto, bagay. Imajine w, moun nan voye foto bay li pou ou, w al poste l, pou al chache fè hit sou moun nan. Sonje, moun nan pa vle ansanm avè w, oubyen moun nan cheat sou ou, se paske ke li pa t gen, li pa t vle ansanm avè w. Pandan li pa t vle ansanm avè w la, kounye a ou menm nan travay pou tèt ou, pou fè yon challenge pou moutre moun. Menm ke nan lavi ou pa viv pou moun. Gen de bagay ou fin fè l, pa al poste menn. Ou blaze tèt ou tou. Ou blaze tèt ou tou. Kama la ap frape w, ou gen kouzin, ou gen sè, ou ka pa ko gen sè, ou ka pa gen sè, men ou gen kouzin. Ou ka panse ou pa gen kouzin, men ou gen sè. E sa kama la ye. Pandan ke ou panse ou pa gen kouzin, oh, I don't care if my cousin, and if that happen to my cousin, okay, you don't care. What about the future? Nan fiti ke ou gen yon timoun. Sa pral di. Timoun nan se yon timoun fi. Yon ti pitit fi. Sa pral di. Sa pral fè. M ap fè nou tande, ann tande tout mizik la ansanm avè m. Epi n a konnen ke pou nou subscribe, like, comment, fè nou tande tout mizik la, ok? Epi n ap retounen a plizyè, plizyè e bagay konsa nan e diskou, sa m vle di, vle nou menm pou nou tande m, vle like pale sou sa, an nou pale sou sa. M pa konprann. Ou gen sè, oubyen ou gen kouzin, epi w ap fè sa. Pa bliye subscribe, like, comment, epi n ap vin a plizyè, plizyè, plizyè. An nou di videyo, e pa yon videyo ke ou wè vizaj mwen ke bay. N ap vini a plizyè, e ann pale sou sa. Pou ou nan Sa Gen La Show, ou konn sa l ye deja.